Pas. Oh, frè Max. Monchè, m te byen bezwen w la. Lakay ou m ta prale la. Frè Max, jan m prese la, non, sèvis m prale legliz la, frè Max. Non, non, pas, gen ijans, gen ijans. Sa k pase, frè Max? Ki pwoblèm ou gen ou voye lakay mwen? Pa gon lè m met tèt mwen nan kabann menm pou m pa wè se gran papa m ki parèt devan m, k ap vin ban mwen vye boul bòlèt. Oh, frè Max! Monchè, kounye a m bezwen w pou w priye pou mwen, pou m ka chase vye espri sa. Paske m pa ka konvèti pou gran papa m ap vin ban m boul bòlèt. Frè Max, fon poze, tann mwen la. Frè Max, tann mwen la kounya frè Max, m ap vini kounya. Poze, poze. Kounya m ap vini frè Max. Kounya m ap vini frè Max. Frè Max, ah, frè Max, esplike m rèv la pi byen kounya frè Max. Talè pas, e bon tchala m wè nan men w la? Wi frè Max, sa son tchala ye frè Max. Bon, ou kò pas. Bon, ou se moun konvèti pas, m esplike w yon rèv pou priye pou mwen kounya e tchala w ye dèyè pas. Frè Max, gon rèv ou fè frè Max, se lapriyè l mande. E w ap poze anpil lapriyè. Men gon lòt rèv ou fè frè Max, se yon tchala l mande.